Pa ezite fè sa koulye a menm. Like videyo a, abone ak chanèl la, e anplis de sa, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate pyès nan nouvèl videyo ke n ap lage yo. Ebyen, let's go! Ou sou chanèl enfòmasyon 24 sou 7. Pa bliye chanèl bon jan nouvèl. Bon jan nouvèl k ap ba w nouvèl tout kote e depi enfòmasyon an tonbe nou gaye l. Mezanmi ayisyen nou yo k ap viv toupatou sou latè, espesyalman ou menm ki nan Repiblik Dominikèn. Malgre ou pa vle kwè lè enfòmasyon yo tonbe nou lage yo pou ou, men Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn nan, fè yon vye deklarasyon konsènan Ayisyen e peyi Dayiti. La nou pa ka kache l pou nou pa gaye l paske listin Dealio gaye enfòmasyon an. Si l sòti sou jounal peyi a, nou menm nou pa ka kache l. Li te pale de plizyè lòt bagay nan rankont ke l te fè avèk gwoup jounalis yo. Men Luis Abinader te fikse anpoul li sou peyi Dayiti e fikse anpoul li sou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. San l pa neglije lonje dwèt li sou gouvènman ayisyen an ki ta sanse yon gouvènman ki pa gen nen nan figi l, omwen ki pa sivilize. Men deklarasyon ke Luis Abinader li fè sou peyi Dayiti jodi 26 desanm 2020 an. Li di konsa nan deklarasyon l lan, Pa gen okenn peyi nan sosyete a ki sivilize k ap asepte pou li genyen tout kantite sitwayen sa yo nan yon lòt peyi etranje san papye, ilegal. Li di okenn peyi sivilize p ap fè bagay konsa. Kesyon ke n ap poze, èske Repiblik Dominikèn pa gen sitwayen pa l yo tou nan lòt peyi yo menm jan avèk nou ki ilegal? Èske li legalize yo oumwen kisa l fè pou yo? Paske pa gen lontan la depi Chili te voye 27 sitwayen dominiken retounen nan peyi a san papye. E se pa sèlman Chili, anpil lòt peyi toujou gen koutim voye dominiken yo tounen swa pou vòlò, swa pou vye bagay dwòg, oumwen paske yo viv ilegal nan peyi a. Lòt bagay prezidan an te pale nan jounal la, li te fè konnen ke nan yon entèvyou li t ap fè, yo te poze l kesyon sa an dirèk. Li te reponn nan jounal lan, Juan Martinez, kote li te di ke li pa dakò. Li t ap diskite anpil sou pwoblèm sa a. Li pa dakò sa l pral site la yo, sou kesyon sosyal, diplomatik, sante, ekonomik ak politik. Prezidan dominiken an te di ke li pa dakò avèk avòtman gratis. Men li di ke dwe gen yon koz ki pèmèt moun nan li fè entèripsyon gwosès la. Men li pa dakò pou jwèt konsa pou yo retire yon pitit nan vant yo. Pandan ke Repiblik pa gen gwo pwoblèm si moun nan gen yon koz ki pèmèt li e retire timoun nan. Se sa Luis Abinader fè konnen nan jounal li a. Lòt bagay ankò, nan entèvyou a ki te pibliye jodi a, jodi ki 26 desanm nan, Abinader te make kòd penal ki t ap chèche apwobasyon 3 koz yo. Nan ka sa, ensès oswa vyòl, ok, risk lavi manman an oswa ke festival yo. Gen yon malfòmasyon ki enkonpatib avèk lavi anba diskisyon nan chanm depite a, san yo pa asire si li pral apwouve li. Daprè sa prezidan peyi a fè konnen, chanm depite a ta dwe sanse sòti yon kòd penal ki pou sanksyone moun k ap fè avòtman yo, ki pou pèmèt moun k ap fè vyòl yo sou jèn fi ou kèlkeswa fi an, sou timoun, sibi yon konsekans ki trè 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 di. Ebyen, lèt sa li depoze devan chanm prezidan jis pou li kapab vote li. Men li poko vote l, sa an diskisyon lakay prezidan. Abinader tou kenbe sou kanpe sou kesyon se bagay e koz politik la omwen ekonomik lan petèt ki pouse moun yo ap fè jan de krim sa yo. Abinader soulve kòlè tout Ayisyen petèt ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki poko legalize yo, ebyen jan avoka te depoze lèt la devan tribinal nan peyi a pou yo sispann legalize Ayisyen yo, ebyen Abinader ta sanse kanpe bò kote yo, apiye yo, paske li ta fè konnen pa gen yon peyi sivilize k ap asepte pou l gen yon gwoup sitwayen ilegal sou tèritwa yon lòt peyi etranje. Sa se pozisyon prezidan Luis Abinader sou dosye Ayisyen k ap viv ilegal nan peyi a. Prezidan Luis Abinader fè deklarasyon tou ke y ap chèche kanalize yon èd ki posib pou Ayiti, paske li ta jije ke kriz ekonomik avèk povrete a li ta sanse depase limit nan peyi Dayiti. Li ta vle fè santi anpil krim kidnapin ap fèt nan peyi a, èske se pa chomaj la avèk ekonomi peyi a ki pèmèt jan de krim sa yo ap fèt nan peyi a? Li ta fè santi ke sa yo ba l anpil kè sote pou kesyon fwontyè yo. Paske anpil nan moun sa yo, lè yo fin koze jan de zak malonèt sa yo, yo toujou pwofite travèse fwontyè a pou vin pran refij yo nan Repiblik Dominikèn. Li ta di l ap chèche mwayen kòman yo kapab bay yon èd ki kapab ede peyi a, swa nan lamanjaj, lasante avèk sekirite. Nou sou liy nan, n ap swiv tout lòt deklarasyon prezidan an pral lage nan jou k ap vini la yo. Li pral fè diskou epi nenpòt sa k tonbe n ap gaye l nou menm. Men li ta sanse touche voye yon dlo sal sou tout Ayisyen petèt k ap viv nan peyi nan Repiblik Dominikèn, swa ki legal oumwen ki pa legal. Prezidan Luis Abinader, piske pa gen okenn sosyete sivilize ki kapab gen mwayen gen tout kantite sitwayen sa yo k ap viv nan yon peyi etranje san papye, li di ke menm jan tou li pa asepte pou nenpòt moun travèse fwontyè a aprè yo fin koze vye zak kidnapin ou zak kriminèl nan peyi Dayiti. N ap mande tout Ayisyen petèt swa ki legal kenbe papye w la pi fò toujou chak jou menm lè li ta fini. Ou menm tou ki pako legal nou konseye w eseye wè si w kapab fè yon paspò. Sa pral pèmèt ou jwenn plis sekirite ak respè anba bouch nasyon sa ki se Dominiken. Ou sou chanèl Bon Jan Nouvèl, chanèl enfòmasyon, bon jan enfòmasyon. Depi nouvèl la tonbe n ap gaye l, pataje l pou tout Ayisyen ki poko legal ou mwen ki gen ti papye a pou yo pa fè neglijans avè l, malgre li pa ka fè gwo bagay men l ap pwoteje yo devan imigrasyon avèk lenjistis nasyon an. Nou swete w jwaye Norèl! Pa bwè anpil kleren, rete lakay ou, pa ale nan pwoblèm avèk Dominiken pou n pa jwenn rekonpans kout kouto ak kout baton nan men nasyon an. Nou renmen w anpil sou chanèl la. Bye bye pou yon lòt nouvèl ankò.